k ap fèt la, baz? Oh. Yo, apa ou pran kòb la nan men m, baz? Ou pran kòb mwen nan men m, menn. Ou ale ou pa remèt mwen kòb la, baz. M bezwen kòb la, ou pa ka remèt mwen kòb la. Kilè ou poko janm pran nouvèl? Kòman m poko pran nouvèl la? Lè m t ap pote w lajan, m pa t gen kondisyon sa avè w non, baz. Ou pa fè nouvèl? Ou pa tande pale de mwen? Mesye, lavi a vin di, men. On kòb m prete Black d'Haiti, mesye. Black d'Haiti pa, m pa janm wè Black d'Haiti, Black d'Haiti ban m kòb la. Jodi a, i mèt kote misye ka ye a, fò m jwenn misye pou misye peye m jodi a. Kòb la pran, i gen 3 mwa nan men misye. M pa konn kijan m, kote m pral jwenn misye, kijan m pral fè m jwenn kòb sa menm non, mesye. Kèt, men. Antouka, m pa wè sa m ta fè la. E kòb la gen anpil tan nan men misye. M pa konn kote m pral jwenn misye. Yo, men, lè n ap janbe lari a talè a, pa yon aksyon ki te fèt anba nan Marina Epanya. Yo, fè machin nan fin kote ansanm wi nèg. Atye men, gen de timoun piti ki vini pou yo travèse a, e pa tèt do kamyon an patnè. Wè, chofè sa i konn kondi. I konn kondi. Bon, paske lè m gade m wè misye fè sa konsa baz. Oh, sa k ap fèt la? Oh, sa ki la patnè? Sa ki la? Grann chèf, kòman nèg ye? Sa ki la? Poze la. Nou anfòm la, wi. Nou la, nou poze, men. Sa w fè menm, sa w fè menm? Monchè, m la, m poze, m ap swiv. Kòman madanm pitit ye mèt la? Kwè nou la, n ap swiv, men. Monchè, mesye, yon enfòmasyon m ap mande nou. Nou pa konn, nou pa wè Black d'Haiti, non? E pa Black d'Haiti aksyonè? Wi. Genlè misye fè kèk dil ak Black d'Haiti. Non, monchè, n ap pran bagay la pou jwèt, mesye. A men di nou non. Monchè, yon kòb m gen m prete Black d'Haiti, men wè. M pa konn kote m ap jwenn misye. Depi m jwenn misye jodi a, fò misye peye m cash menn. Men tenten, ou pa t ka prete m kòb la. Menm non misye ou lonmen la atè. Tè a tranble la, papa. Gade, ou vle fè m goumen wi, nèg. Ah, monchè. Sa misye gen? Ah, misye prèske nan malfektè ki kounya. Gade misye, misye kraze, l ap kraze moun kounya wi, nèg. Kòb mwen, kòb misye, kòb mwen. Yo, lòt jou misye yon ti granmoun menn, yon moman tan baz. Poukisa li tire la? Ah, monchè, san li pa nan avè l, baz. Misye gen zam tou? Atche, misye pran zam baz. Yo, m prete misye 15 000 goud. Men tenten. Sa pral gen 3 mwa wi, m pa janm wè misye non. E misye te pran nan men m pou yon mwa wi menn. Misye bon sou ou misye. Misye bon sou ou menn. Nou pa jwenn kòb, li pa ba ou kòb la non nèg. Yo di yo konn wè misye nan li nan devan la, m pral vire devan m wè kote m wè. Sou pochan ou nèg sa. Ah, byen petèt ou ka wè misye nan li nan la machin. Sa ka rive. Misye konn fè zòn nan la souvan la. Misye konn fè zòn nan, ou konnen se ou ka. Men mwen m poko wè misye pase la non. Misye gen pou pase la kanmenm. Misye ka zòn nan ba ou. Fò misye remèt mwen lajan jan ya vle a misye. Ah men ou konnen frè m. M pa konnen, mwen jan mi, wè de m kwè misye fò misye peye m. Chè m pa ka di w kite kòb ou a te, so, ou konnen frè m. Fè desizyon w. Kòb lajan se san ye patnè. Kòb lajan se san ye, si w pa ka kite l pèdi. Non, fò m jwenn lajan monchè. Men mwen konsèy m te ka ba w patnè m se Se vag sa frè m. Ba sa vag nèg. M pap bay vag. Chaje papa. Gade pou wè men. Jan m konnen Black d'Haiti rèd papa. On nèg frè m, m pap ba w manti baz. Bon si papa kite misye pral mete devan la li mande misye lajan sa nèg. Black d'Haiti ka kòlte misye wi nèg. Nèg sa gon 9 milimèt anba vant li la. Lòt jou m wè misye rale bagay sa papa, misye gate on kou zam menn. Tèt chaje papa. Mwen misye e malè e malè li bezwen. Malè. Misye fè m te prèt pou ale la papa, men malerèzman misye ale deja m poze m la. E sa ye. Antouka, n ap pase avè l. Si l vle kite, l a kite, paske misye bon zanmi misye ye. Mwen m ba yon bon konsèy la. Ya, ou ba misye bon konsèy. Li konnen menn. Si l vle kite lajan, la kite lajan. Wi. Ya. Sa w ap fè, n ap demare, n al. Mwen menm m ale, paske nou fin fè lè a menm. Ou konprann? Kèt mesye. M pa konn kote m pral jwenn Black D'Haiti la. M mache brase tout kote yo m pa wè misye menm. Wi alo. Ou mèt pale bèl madam. On moun ou bezwen touye? A pa di m si m mache kòrèk. Men m pa janm pa mache kòrèk. Dan zam nan la wi. Konbyen kòb w ap ban mwen m fè sa pou ou? 2000 dola? M pa touye moun pou 2000 dola ankò. Bon tout bagay vin moute. Gran djòb m ap fè pou ou la wi. Djòb serye a m ap fè pou ou la wi. En en, li p ap bon mwen. 2500 dola ameriken m ap touye moun nan pou ou. M p ap bay kou ratman menm. Tout bagay moute, grenn magi ap vann 10 goud, m pral touye moun pou 2000 dola. Zam mwen la kòrèk wi. An bon, ok, pa gen. Nèg yo di miche konn nan zòn nan la, ap fimen, fè vye bagay. Kèt menn, e pa miche k lòt bò a la? Sa sanble a misye wi menn. Men bon nèg la menn. Moun nan panse m te gen dwa al touye yon moun pou li pou 2000 dola. Non, 2000 dola l pap kapab. Yo, sa k ap fèt la baz? Oh. Yo, apa ou pran kòb la nan men m baz? Ou pran kòb mwen nan men m menn. Ou ale ou pa remèt mwen kòb la baz. M bezwen kòb la ou pa ka jwenn lajan mwen. Kilè ou poko janm pran nouvèl? Kòman m poko pran nouvèl la? Lè m t ap pote lajan m pa t gen kondisyon sa avè w non baz. Ou pa fè nouvèl? Ou pa tande pale de mwen? Kouvri l men pou l pa pran pousyè. M kouvri l. Epi ou menm? Mwen m ap ranje kouvri. Ranje w ap ranje l menm? Monchè, kòb la m bezwen baz. M vin dèyè kòb la, e pa yon kote m chache m pa jwenn li. M bezwen kòb la m fonksyone, m pa ka fonksyone. Kòb la w bezwen? Wi. Ou wè sa depi lè m achte l, m poko janm eseye. Non monchè, m mèt kite sa la, m pa pou ou menn. Ou mèt kite kòb la menn. W a ban li lè w genyen. Ou konn sa k fè m ap pete tèt ou? Poukisa? Non monchè, ou mèt ban m chans lan menn. Ou pa respekte mafya. Non monchè, ban m chans lan. Ou vin m ap pale. Ban m chans lan. Devan. Ban m chans lan. Devan. Devan, devan. Devan, devan. Isi, isi. Ou pa respekte mafya. Ou jwenn men. Kouche. Kounya sou tèt la menm nan w ap tiye m e pa vre? Kouche. Sou tèt la menm nan w ap tiye m. Kouche. M ap ba w bal tèt wi.